E kòm ou soti nan yon gran peyi, m konnen w gen ti kòb, fòk ou mete yon bagay atè a, wi, Pè Zaza, paske ou konnen. Pral gen zen nan vil la. Sa gen la granmoun? Nou la, nou la, nou la nèg. Se mande m mande kounya e ti nèg la i mennen vini kote w la wi. Te ko pa te la, fon ti avanse. M la, m la, wi, kèk fwa li ta tande. Ta sanble ou gen gwòg la wi pè Zaza, gen gwòg mwen m pa gen pou m pa bay gwòg la m konnen w renmen sèvi. Sa di ou te gentan mete la pou mwen. Non, ou konnen gen moun ki patisipe nan show a, m toujou achte gwòg mete la pou moun ki toujou ap patisipe, si moun nan bezwen bwè gwòg. I bon, i bon, ou pa gen ti bout mamit ou te koupe li ta mete yon. Oh, gen tas la, oh, pran tas pou li. Gen tas wi pè Zaza. Gen tas. Kòman bout mamit lan pè Zaza? Pa, oh, sa se cho jis lan tèt fanm wi papa. Sa yo se bout mamit m renmen yo. Bout mamit. E kòman sa ye menm pè Zaza? Monchè nou la, nou la. Fon ti avanse chèz la nan mikwo a paske ou konnen e. Moun y ap wè mwen la. M panse y ap wè w la paske kamera stop la. M pa tande, m pa konnen si moun yo t ap tande w. Oh, y ap tande w frè. Bon bagay m mennen w la wi. Gen lè w pa tande pale de Jislove. M tande pale de Jislove la, se sa ki. Bon kote m mennen w la tonton? Bon ok, an nou pale, an nou pale. Monchè. E avan nou kòmanse, n ap salye tout moun ki toujou ap sipòte Jislove Platform Show. E sou Facebook, pataje, like, se sèl konsa w ka ede Jislove Platform Show. Nou gen yon envite ansanm avèk nou ki se, kòman nou rele baz? Asedi. Asendi. Fon ti avanse mikwo a pou ou kapab bay non an. Asedi, Asedi. Asedi. E nou gen Asedi la ki mennen Pè Zaza nan kay la. Te kwè, Pè Zaza, te kwè ou pa te la, m panse w te Etazini, yo te fil pou ou. Monchè, yo te, on te tande yo te fil pou mwen. Yo te fil pou mwen, se vre m ane Etazini. Men pandan m ane Etazini an, e Devin ki vin tonbe an mwen, yo vin sanze prezidan an. Kounye a prezidan sila ki la a, li pa vle wè Ayisyen yo kounye a, y ap depòte. Yo la, yo vin depòte mwen, men se pa sèl mwen yo depòte, yo depòte anpil moun toujou. Men nou pa soti nan menm zòn. Ok, ok. Sa di, m di fòk m pase m mande, m tou bouke m mande, m di pou m vin pale avèk moun yo ki n ap kite ann Ayiti pou y ale Etazini. Pou jiske pou yo pa fè ankò paske lòt bò a pa dous. Ok. Men ki konsèy w ap pote pou moun ki gen panse pou y ale Etazini e san yo pa gen papye, se kesyon, kòm bay kesyon fil la kanpe paske se pa menm prezidan ki la ankò. Bon, ki konsèy w ap pote pou moun sa yo? Bon, konsèy m ap pote pou ti zenn yo, ni granmoun yo ki gen pita yo ki gen foli w fè yo al Etazini, m ta di yo pa vann ti tè a yo, pa vann ti kay a yo voye timoun yo Etazini. Y ap pèdi lajan. Y ap pèdi l paske y ap depòte yo lè yo rive. Y ap depòte yo lè yo rive. Ok. Lè fini ankò, menm si yo te genyen papye ankò, yo koupe papye a, y ap depòte yo. Se vre tonton? Yo koupe tout papye nèt. Ayayay! Tèt chaje tonton. Ou mèt te gen papye. Men ta sanble misye menm pran yon kout. Èske se pitit l ou? Non, se pa paske se pitan mwen li ye non. Se li menm avan m t ane m te fè konfyans, m te kite li Nan kay la. Nan kay la. Men yo fè m konprann ou gon bèl gwo kay k ap gate, ou pa repare kay la. Èske pandan w te rive lòt bò ou pa t fè kòb pou w te voye bay kòb pou yo te ka repare kay la pou ou? Pitan mwen m pa te ka gentan fè lajan. Paske m pa te ka sòti. Yo pa ba w kat travay. Yo pa ban mwen kat travay. Ti nèg la m te kite nan kay la menm, ti sa m te konn genyen m konn voye pou li, bank la vòlè yo, se kounye a yo pa bay yo, bank la vòlè yo. Enben oke frè m, e nou menm nou pa fè travay sa a pou moun, pou lajan, men e kòm ou sòti nan yon gran peyi, m konnen w gen ti kòb, fòk ou mete yon bagay atè a wi pè Zaza, paske ou konnen si w wè yon, ah e pa ri pè Zaza. Si w wè. Anben tonton, tonton, anben ou konnen. Si w wè yon gwòg, si w wè yon gwòg, gade, si w wè yon gwòg ou gentan bwè gwòg la sou tab la. Se pa mwen ki kreye gwòg la, se pa mwen menm ki gen enstrimantal pou m fè pou gildiv gwòg la. Kounye a la, fòk gen kòb pou nou kapab achte gwòg. Kè a mwen bloke wi. Tonnè kraze kè a mwen bloke. Sa w vle di la? Lè w wè m te mete gode a nan bouch mwen an, m pa t goute kè a vre non. Ah! Non moun bèl li, m konnen m respekte a nan lontan. Mesye pa te bwè non. Mezanmi, nou granmoun, nou granmoun kòman gen plezi. A vle di. M mete m pran l, ou di mwen vide kleren. M te wè konsa, men m pa t bwè l. Men m te mete prèske plen vè sa sa. Men men toujou prèske plen la wi. Men ou di m mete lajan atè. Sa di si w ap fè yon so, se pou w ka ede lòt. moun, moun ou pa menm konnen. Sa di m vin panye pou yo, men mwen si m peye yo mwen yo p ap ka peye m, lè fini se depòte yo depòte mwen, lè yo depòte yon moun, ou pa gentan pran ti lajan w tout afè w rete lòt bò a wi. Li pa gen kòb nan pòch li vre baz, pa se ou ki mennen. E granmoun nan ka pa gen anpil men li pa pa yo pa gon ti bagay. Pè Zaza mete kòb atè. E gade ti lajan m genyen an. Se pandan ke m ap pase, m ap mande charite kounye a. Yo jwenn yo ban li pou manje, mwen m pa ka bay li pou sono. E konbyen w t ap vle? Konbyen w t ap vle? Bon, n ap kite sa la, konbyen w t ap vle? Se sa pou te di granmoun. Nèg mè a. Se Sendomeng ou ye la, bay 5000 peso. Sa w di? Enben si w pa gen 5 ou ka bay 3 tonton, degaje w tonton. M ap ba w 100, m ap ba w 100 peso. 100 peso. Sa, tonton, sa w ap di la, y ap fè fò konn se. Men, men, ou wè sèl ti sa k rete nan. Moun yo pa tande non. Yo tande tonton. Wè. Lòt bò, lòt bò soti wi tonton. Ok, m ap ba w, ok, m ap ba w 6000 peso. Kounye a m tande w ap pale. Konbyen te mande, konbyen te mande? 5000 ou di 6 wi. Ou mete, ou mete 1000 anwe wi tonton. Biti. M ap ba w 4000 peso. Se 4000 m ta pral di wi. N ap fè m fè kòlè, m ap kanpe cho a. Epi tonton, tonton, degaje w non. Degaje w pou wè si w a bay. Si m konnen m pa vin nan bagay sa la non. A men tonton fò e kòb a fò fò pataje tonton. E pa sèl fè malfektè a tonton. M pa te konnen si te se a konsa w ta ouvè djòl ou di bay la se a tou ou pa t di kouman l te ye tou non. Men tonton a. Oh veye pou mwen, depòte yo te depòte mwen. M ap veye pou ou tonton. M pa gen lajan. Ou pa bezwen sere twòp tonton. M ap veye pou ou. M ap veye pou ou. Ou mèt mete anlè pè a pou moun yo wè kòb la. Bon. Sa fè. M pa byen konnen lajan sa yo byen. Se pandan m ap vini. Ban m bay pou tonton. Ey! Menm poul yo pa kite la nan lakou a yo vin vin vòlò lajan yo tou. Men sa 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 i bon. M ba w 5, m ba w 5, 5000 peso. Ok, 5000 peso. Ou te mande 7, m ba w 5. 5000 peso. Nou pa fè travay sa pou moun, nou pa fè kesyon cho pou kòb, men kòm ou menm panse w ap la ansanm avèk nou, e se nèg ki renmen ki renmen kleren, sa e pou m achte kleren, e pa pou cho a non, paske si yon bagay gate nan cho a, fòk m ta jwenn pou m achte l. Fò w ta ranje l, fò w ta ranje l. Fò m ta ranje l. Sa vle di, si m jwenn yon moun sipòte m, l ap enpòtan, men kòm m wè w renmen gwòg ou, sa e pou m achte ti gwòg lè moun yo vini. Wi, lè moun yo vini, e pa pou di lè moun yo vini, di pou achte ti gwòg lè yo vini. Ok, e n ap antre brèf Pè Zaza. Kisa w pote pou moun yo menm kòm ou vini Repiblik Dominikèn kounye a? Sa vle di, ok, anvan nou antre brèf nan sijè m pral antre ansanm avèk ou a. Sa vle di, tanp ke pou Etazini, ou pito Repiblik Dominikèn. Sa vle di si yo depòte w, w ap ka retounen Sendomeng pi rèd ankò. M ap ka retounen Sendomeng pi rèd, men depi w lòt bò yo depòte w, ou pa ka retounen. Ou pa ka retounen. Non, se sa di lè ou Sendomeng, kounye a yo depòte w ann Ayiti, ou ka retounen demen si Dye vle. Ok. Pito a di pito moun yo ka prale Etazini an pito yo vini isit Sendomeng vin jwenn mwen m gon m gon devlope talan pou yo ka vin devlope talan yo nan fè videyo m ap mennen yo ba Zisslove Zisslove ap devlope yo tout. Wi paske nou menm e nou travay nou edite videyo nenpòt sa li a nou edite videyo nou fè Flyers si w gen pwogram ou pral jwe nap fè bon flyers pou ou. Yes. E nap fè anpil lòt bagay pou moun, atis, epi nenpòt moun ki vle patisipe nan show te mèt pa atis, nap pran w pou nou debat anpil sijè nou gen pou nou debat ansanm avèk jèn, granmoun. E Pè Zaza kisa w pote pou moun yo menm èske ou vini ou vini pou fè videyo tou pou moun yo paske m konnen w te konn fè bagay sa yo lontan tou anvan w te ale Etazini. Monchè m vini pou tout sizè a sa yo m vini, m vini se pou m travay pou moun yo, pi gwo egrèt m genyen se si m te vann kay la m te ale, Ou gen kay ou la. M t ap nan lari men m te kite kay an m la. Dayè se yon pitit ou te gen ki fil pou ou. Vwala, yon pitit m te gen ki te fil pou mwen, m tounen nan kay an m la kounye a pou m fè videyo pou moun yo, pou m fè live pou moun yo. Pou w kapab retire strès paske Ayiti ap bay anpil pwoblèm. Anpil, anpil. Sa vle di w retounen ak pati kiltirèl peyi a. Anpil. Ok. E kisa w panse de jèn k ap fè anpil bagay nan nan mond lan le moman sou rezo, anpil koze? Kisa w, ki konsèy ou ka pote pou jenès yo? Bon, moun k ap fè anpil bagay nan jenès la, sa k ap fè sa ki bon, e m felisite yo. Ok. Sa yo k ap fè sa ki pa bon yo, m pa felisite yo. Dakò. Paske se yon kritik li ye pou peyi a. Ou tande? Sa di an nou fè sa ki bon pou nou fè kè a moun kontan, pou moun yo ka retire estrès, pou moun yo ka kontan. Men dyòl! Welele! Depi yon moun ou nan kenbe sa k pa bon yo, m pa ak ou non. Ou pa avè l? Non. Enben ok. E ou menm ti jèn, kisa ou panse menm pase ou ansanm avèk Pè Zaza? Èske ou vini pou travay ansanm avèk Pè Zaza paske ou mennen nan estidyo a la? pou l kapab debat sijè ansanm avèk mwen. Èske ou vin ansanm avèk pè Zaza pou w kapab travay avèk li? Ou ka avanse mikwo a. Bon, m vin ake pè Zaza la, paske m tande pale de cho a e m konnen cho a. Cho a se bon bagay pou tout ti jèn. Depi se yon jèn ki vle, ou mèt vini nan cho a, y ap pran w nan cho a. M vini pou m travay ak pè Zaza, pou nou fè tout moun ri, pataje sou TikTok, Facebook, e tout. Nou la pou nou fè tout moun ri. Tout moun ki nan strès, n ap retire strès. Ale sou paj Pè Zaza, n ap jwenn tout nèt ale. E sou kisa nou ye? Èske se sou Facebook, YouTube, bay TikTok? Sou tout nèt, YouTube, Facebook, TikTok, tcheke Pè Zaza, n ap jwenn tout. Yo pa di TikTok, yo di TikTok. E pa TikTok. Lè fini ankò ou mal pale, ou di ou vini pou travay ak Pè Zaza. Non! Se mwen yo depòte, se mwen ki vini pou nou travay. Bwavo. Se pa ou vini ou pataje mwen Etazini. Non. Tande gaz, eskize m wi gaz, eskize m, eskize m, paske Pè Zaza ap korije m la, eskize m gaz. Yes. Anpil, anpil love. E bwè ti gwòg ou Pè Zaza, show a pou ou. E m panse ke ou renmen ti mizik ou papa. Ben banm mizik. Baw mizik. Ey m poko salye gon moun m pa salye tou nan so a non. M pa salye a Mozie Zefra e ake tout madanm ey Peter m voye yon salitasyon pou yo tout. Anpil love. Moun Karis nan Wanament yo m voye salye nou tout moun nan Tou di Nò Okap Ayisyen yo. Yes M salye nou tout. Tout moun Tou di Nò. Yes. Atis kap fè hit nan moman an Watson G nou sot on sèl kote Watson G. Prensip yes. On sèl kote. Epi On sèl kote. Ba Pè Zaza sipò. Se la nou soti la nou grandi nou jwe ti boul an nou ansanm. Prensip. Nou lekòl ansanm. Nou prèske fè tout klas an nou ansanm. Enben chache talan paw pou w kapab evolye tou frè m. Egzakteman. Pase w ansanm avèk jis lò platfòm show la, m panse anpil moun ap wè w. Ou konprann? Yes, yes. Dakò frè m. Mèsi Jezi, mwen kontan anpil. M ap pran plezi mwen la. Tonton, n ap pral bwè ti kleren nou, tonton. N ap pral bwè ti kleren nou, tonton. N ap pran plezi nou, gade, se kounye a m santi m kontan. Yo voye mwen vini, m vin jwenn tout moun an mwen nèt. Lòt bò a m te an jan Kris. M te chonje w wi, tonton. M te chonje w. Menm lè m ap manje poul yo, m te chonje w. Ou te chonje vre, depi m wè w pa kite yon poul vre, depi lè w pran poul yo, fò w te chonje mwen vre. Sa bon.